t ap jwi lavi m san presyon, pandan m t ap aji san prekosyon. Kou n a pwoblèm lavi an ban m gwo presyon, tout sa k pa tiye m sèvi m leson. Skandal, skandal, skandal pete. Skandal, skandal, skandal pete. Mwen ak mennaj mwen nou pa t janm konn sa k rele fache. Nan mwen li te wè avni l ak li m te ret soude. Nan zòn nan n se yon modèl. Langicho! Langicho! Cheri leve non, m gentan fè yon ti soup pou ou wi. Cheri. Wi, m gentan pare ti soup pou ou. M te gentan leve. Ah, leve non konpè, leve. M te gentan leve wi. Ok konpè, leve non. Ah, oh. Ou te gentan leve Simòn? Wi, m gentan leve, m prepare ti soup la pou m konnen w pral nan jaden. E mwen m pral nan mache a gade sa m al fè. Enben, ban m pran li epi al prepare w non mwen. M pral ale talè. Wi, wi, m gentan prepare m. Ok. Wi. Li cho Simòn. Non, li la bon moman. M ap bwè l talè. W ap bwè l talè? Ya. Ebyen ok. Fòk m prepare m pou m al nan jaden an. Paske dènyèman m ale, kabrit raje jaden nèt. Manti! Ah. Kabrit ravaje jaden an? Fò m al bonè jodi a paske m pa konnen anyen mwen menm. Se sou ti jaden an, langi cho. Kounya pou kabrit, mezanmi moun yo mechan. Si yo lage kabrit pou al ravaje ti jaden an. Non, m ap jere yo, m ap jere sa yo. Paske mwen, m pa ka konprann paske tout moun gen jaden mwen pa m nan derefize bagay. Mwen menm, m prale bonè la. M p ap ka rete non Simòn. M prale, e de la etan, ou menm, w a degaje w. Enben, m ale wi Simòn. W ale wi. Enben, ok. Bon, mezanmi, langi cho fin ale. Kounya kite m met tèt nan mache a pou wè sa Bondye a bon mwen. Seyè men m pral nan mache a tanpri pran devan m. Se ou k ti lwil la, se ou k ti diri a, se ou k tout bagay. Kote Jessica? Jessica! Vini non. Gade m al nan mache a pitit, bale devan pòt la. Pwòpte kay la epi mete ti pwa nan dife. Tanpri, pa antre ni fanm ni gason anndan kay la. M ap fè sa manman. Ok cheri. Ok. N se yon modèl sou nou tout moun varye. Konsa ane vin ap pase nou gen pwojè pou n marye. San satann yon bebe arive vin tonbe. Se pa t sa k te nan pwojè n tout rèv nou yo vin devye. M pa t gen ase mwayen pou m okipe l ak yon bebe. Yo Belo se mwen k pou di w nan kisa. Mezanmi, kounya la, si m te konn kot Belo ye la, m te tou al kote l. Depi avanyè l di m li gon bagay li bezwen di m, mwen m pa konn kisa. Antouka, sa e bagay lè moun ap renmen an kachèt wi, ou gen ti mennaj manman w. M vin tonbe, oblije kite an pwovens pou m antre Pòto. Bale nan men m m ap bale. Mwen m pa anvi wè pyès moun la e Belo m anvi wè men Bondye mwen m jan papa m ap aji avè m nan e kòm se rete m rete avè l. Pa gon moun ki ka pale avè m nan katye a depi se yon gason li gen pwoblèm. Mwen m pa konn se pa koze l te koze a manman m franchman. Mwen depi sa l pa vle a e li l ap wè. Li pa vle m renmen m ap renmen paske renmen l te renmen a manman m. Prens, pou li m pa t vle okenn mizè paske pou mwen l t ap Pòtoprens. Mister Flow se patnè m, gad on ka frè m pa ka ede w senp men m ka ba w kèk konsèy ki pa fè. Bro, nan relasyon an kisa w pa t fè ou pa t janm vle travay tout jounen se met prestans bat fè. Kounya skandal pete, jere mawoman. Depi w ap viv nan mizè, pa gen mawoman. Fò w pridan Pòtoprens pou yo pa da ou man. Konsa lavi ye, kèk vye trik sifi pou blay ou geng. Mwen a mennaj mwen t ap jwi lavi m san presyon. Pandan m t ap aji san prekosyon. Kounya pwoblèm lavi an ban m gwo presyon. Tout sa k pa touye m sèvi m leson. Skandal, skandal, skandal pete. Skandal, skandal. Sa se manman Jessica. E nan lè sa, papa l ap nan jaden. Paske pè sa depi wè l leve la, l nan jaden pou al fè jounen an. Sa m ta fè? Bon m tou pwofite al lakay li an. Paske sèl mwayen pou m ta pale la e. Skandal pete. Gras ak may mwen desann kay kouzin li. Lè m rive li ak pitit fi l kontan m vini. Pitit fi an tèlman bèl m gentan fil li. M gentan bliye si se pou pwoblèm vini. 2 mwa pita bagay yo pran yon lòt nivo. Bebe a fè m santi pou li m s on ewo. Tout lasent jounen mwen manman anvi bo. Pou papa nan kay la mwen se yon pavo. Ni manman ni pitit tou de pou mwen ansent. Jan m ap gade la bagay sa genlè l pa senp. Yo gon pakèt. Jessica! Wi, se kiyès sa? Cheri, e pa w pa mande m kòman m fè vin la? Kòman w fè vin la vre? Te kwè manman w mwen pase, mwen al vann. M gentan konnen lè sa pè a pap la. Mwen m tou pè wi, m tou pè Belo. Ah cheri, pè poukisa? M pè paske wè si papa m vin la. Papa w poko pral vini wi, epa talè a l ale? Mwen talè a l ale vre men. Pa wè jounen l ap fè fò l pase nan domino, fò l pase lòt kote. N ap gentan distrè nou, aprè sa sa regle. Oh shit! Kòman n ap distrè nou an? Ah cheri, gen de moman fò nou tou pwofite yo. Non, non, mwen m pap fè dezòd, m pap fè dezòd. Ki de bagay dezòd sa? Jessica, sa w ap fè la? Non, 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 m pap fè dezòd. An veye w, vin fè bagay la. Non, m pa dakò, m pa dakò. Non, m pa dakò. M pè vre wi. Èske w konn aprè konbyen tan n ap jwenn yon okazyon konsa ankò? M tou pè. Kèt mesye, m bliye koulin nan. Ayayay, fò m tounen al pran koulin nan wi. Ki kaka sa nan kay mwen? Gad on Jessica! Sak pase la? Se koze sa mwen gen isi? Ah, e yon jèn gason, se vre. Papa, m ap touye Belo, mezi. M ap touye Belo. Sa m pa fè? Mezi Belo, m pa fè. Jezi, men l kouri dèyè la manchèt wi, men. Jezi, m antrave. M pa konn kisa pou m fè non Senyè. M pral pou Jessica li menm ok. E se koze sa mwen gen nan kay mwen an. Se aksyon sa wap regle nan kay la Jessica? Se aksyon sa wap regle nan kay la? Ou wè sak pase? Ou wè? Ay! Ay! Ou wè mwen? Mwen! Pitit mwen! M prese m pral nan jaden. Lè m tounen pita m ap regle avè w. M ap regle avè w. Pou m konnen, mwen menm lè m te jèn, lè m te nan eta ou, m pa t konsa. An! Pran gason mennen nan kay la. Gason tifi pa bon mesye. Talè sa m di Simòn. Gade la bagay sa genlè l pa senp. Yo gon pakèt pwoblèm k ap pran pakèt tan. Lakay moun yo fè aksyon sa ba w gon pakèt kran. Ou antre nan chanm mizè ou pase takèt lan. Lè w te veye panye pwoblèm nan. Ah? Vini, vini soti, vini soti. Sa k pase cheri? Mwen gen pwoblèm. Kòman ou gen pwoblèm? Sa w genyen? Di m, di m sa w genyen bebe. Ban m di w Belo, ou konnen depi aprè ou te fin fè bagay la. M wè w cheri, sa w genyen? Pale avè m, pale a mari w bebe. M gon mwa depi m pa wè règ mwen. Oh!